Kadens Production l ye. Baby. Pa gen pwoblèm non direktè, tout bagay ok. Èske w konprann? Sou kontwòl, wi. Wi bòs mwen. Tèt frèt, pou n ka viv avèk trankilite. Trankilite, marye, epi apre sa al fè ti pisin, ligne de miel. Mwen menm, banm di w Non, mwen menm se m ap fin regle bagay mwen la pou m wè si m te ka, m ap fin blanchi tout dosye m, pou m te ka pati al jwenn madanm mwen Besti lòt bò. Anben pa gen pwoblèm non direktè, mwen menm kite m a madanm mwen la, m pull up, pull up byen. Bèl ti blak mwen an, m renmen l anpil. Ok frè m. Dayè pa gen moun ki pa fè m pa renmen a manzè. M pito tiye, kraze, brize fò m gen fanm sa. Ah ah! Non, wè, wè, makoul. 13 plon. Tonnè boule lè w al kraze kochon. M di w m pa ba w manti mwen menm. Tonnè boule chen lè w al kraze kochon e makoul. E makoul fò m jwenn e makoul. E 13 plon sa fò m tiye l. Gad mache direktè a. Kounya la, kounya la, e fanm sa k voye l fre konsa. Fanm sa ba l kòb. Fanm sa menm olye pou l te ban m kòb la avè, e men l t ap vin nan kòlèt mwen. Li wè ton gout magi. Imajine w on fanmi men li di w li pral ansanm avè w, pou premye sa w mande se ki kote w prale. Nika, Ayiti a piti anpil. Ou menm, ou gen dwa pa angaje, ou wè l anpil, men yon ti kaltè l ye. Pa gen kote m ye ann Ayiti la yo p ap jwenn mwen. Wa ka denonse moun yo tou? Sa ka rive, men fòk mwen pa Ayiti. Imajine w fòk mwen pa nan anyen ansanm avè nou, mesye a vin al touye pwòp pitit mwen an. Grenn li menm mwen genyen. Nika. Mizè m konnen m pase ansanm avèk pitit sa. Nika, si manman w di w al nan dlo, ou pa prale? Ou byen di wi manman, men pa yon moun ki sou tèt mwen k ap fè m fè sa k pa bon. Jamè. Pandan vi m nan men moun nan, li di m fè tèl bagay, m p ap fè l. E pa vre Adoki pa gen volonte, pa gen volonte. Si te gen volonte, imajine w m te ka sò w men. Pou wè nan sitiyasyon konsa m gou grenn pitit grenn li menm mwen gen wi, li tout vi m wi. Èske w te wè se mwen ki te rale zam pou m tiye l? Men nou menm ki te pran m. Nou menm ki te pran m ansanm avè l. Se yon fòk li te ye, m pa ta ka pa fè l. Pitit mwen an pou ryen, li pa anyen nan anyen ansanm avè nou non. Ok wi e mwen ki te ranmase Makoul, m ka konprann si e Makoul fè nou bagay m peye pou sa, men e pa pitit mwen an, li pou ryen. E Makoul! E Makoul! Poukisa w pran tan pou w reyaji konsa? Ou bliye s on sòlda w ye? M la, men w pa ka wè m. Fè sa w ap fè a rapid. Fè sa w ap fè a rapid. Poukisa w pran tan pou w reyaji konsa? Bòs H! Bòs H! Salut, salut, bonswa. N ap salye Emilio, n ap salye Joseph, e n ap salye Darline. E Darline, nou salye w trè fò. Fanatik fidèl yo, Dandi yo. E nou salye Milène, e nou salye Micheline Joseph. Nou salye w trè fò. Bondye beni w, Michel, Milène Pierre. E nou salye Gustave François. E mèsi anpil pou sipò w, Johnny Damus e Gustave François ankò. Retounen salye w, gen de kòmantè. Bon, n ap nou vin pale la de feyton an la. Bon, e Makoul delivre, m te di nou e Makoul t ap delivre, e Makoul pa t ap mouri. Stardens ay dèyè Makoul, e Makoul pa wè Stardens, men Stardens parèt envizib. Nou konnen Stardens plen dyab nan bonda l. Nou konn son bagay konsa li. Alò, M swete tout fanatik Makoul anba linèt yo kontan, yo an jwa paske aktè pa yo a p ap mouri. Paske nèg sa yo se nèg sa yo ki mèt di, yo menm ki aktè fim nan, yo menm ki bay plèzi nan fim nan. Se sa k rele Emakoul anba linèt epi e Djemeki Stardens. Imajine w on fanmi menn li di w li pral ansanm avè w, pou premye sa w mande se ki kote w prale. Nika, Ayiti a piti anpil. Ou menm, ou gen dwa pa angaje, ou wè l anpil, men yon ti kaltè l ye. Pa gen kote m ye ann Ayiti la yo p ap jwenn mwen. Wa ka denonse moun yo tou? Sa ka rive, men fòk mwen pa Ayiti. Imajine w fucking Pa nan anyen ansanm avè nou. Mesye a vin al touye pwòp pitit mwen an. Grenn li menm mwen genyen. Nika. Mizè m konnen m pase ansanm avèk pitit sa. Nika. Nan gade la nap wè kote Madana ap mache la men Martine pral gen kontwòl manzè medam sa yo toujou rankontre. Bon sa k pral pase èske Martine ap tiye Madana? Sa nou ta renmen èske nou ta renmen Madana mouri oh non mwen m pa ta renmen Madana mouri non paske Martine nan toumante boudal twòp tou men Martine nan bay tèt li twòp pwoblèm. Gade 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 men kote Martine al kache poul fè plan sou Madana. Mwen m pa ta renmen poul ta mouri non. Men Martine nan bat boudal twòp. Si Martine pa aktris li kap mouri ok ann swiv timoun. Pandan vi m nan men moun nan li di m fè tèl bagay m pap fè l. E pa vre Adoki pa gen pa gen volonte, pa gen volonte, si te gen volonte imajine w m te ka m te ka sò w menn pou wè nan sitiyasyon konsa m gou grenn pitit grenn li menm mwen gen wi li tout vi m wi. Imajine w menn jan sa tris ye pou gade pou wè sèl grenn pitit gason w genyen pou yo pran tiye l sa vrèman fè mal m ta mete m nan plas Emakoul avèk madanm ni pou m ta konprann soufrans yo ap andire. Yon moun ki pa gen pitit ou pap konprann men yon moun ki gen pitit wap konprann. Bòs H tèlman mal menn, misye twò mal menn. Misye pou misye te reflechi menn paske yon ti zanj menn, yon ti anfan, yon ti zanj li pa konn anyen men ke ti bagay la frekan, li manke levasyon men sa pa vle di pou l te gentan rale zam ni pou l te pou menn. Shit man. Enben yo pral konnen tou paske recho bouda yo la. Stardens pral fini avè yo grenn pa grenn. 2 pa 2, 3 pa 3 tou. Paske Stardens la pa pè. Epi Stardens pa pou met 5 sou li epi pou y ap batay avè yo. Nou konnen kiyès ki Stardens. Antouka, n ap swiv. Dandi li ye tonton, dandi dan sere. Pa gen met bouda dèyè tonton. Bagay konsa li ye. Èske w te wè se mwen ki te rale zam pou m tiye l? Men nou menm ki te pran m. Nou menm ki te pran m ansanm avè l. Se yon fòk li te ye. M pa ta ka pa fè l. La mwen renmen konnen sa kap pase medam sa yo konsa sak fè yo paka byen an bon stardens pa a madana stardens avè martine li ye paske nou konnen stardens te bon sou martine a madana nou pa janm wè stardens di ke a madana yo renmen bay sa madana la bay fè jalouzi. E Martine nan, e Martine nan ki toujou chache l kont ou konprann Martine nan jalouz anpil. Ala kout ti fanm jalou papa. Antouka nap swiv. E Marco lan ba linèt tonton. E la l pral debòde ay. Ou bliye son sòlda w ye? M la, men w pa ka wè m. Fè sa w ap fè a rapid. Fè sa w ap fè a rapid. Poukisa w pran tan pou w reyaji konsa? Bòs H! Bòs H! Stardens Production l ye. Pa pouvwa mèt simityè, mèt gran chimen, mèt kafou. Si kafou pa bay, simityè pa ka bon. Gen yon vagabon ki parèt mèt kafou lakay mwen nan demanbre m, li vin mande yon boul bòlèt. E mwen ba li l nan de tiraj. Boul la fè djapòt! Epi l pa vin peye kay li. Men mwen menm m vin deside bay li. M deside livre jenn gason sa a. Se mwen k manbo kawòt la. M ap fè w konnen sa k genyen nan lwa mistik la. Pa ranse avèk moun. Lè nou vin yon kote, nou antre ak onè nou, sòti ak respè nou. Mèt simityè, mèt gran chimen. M pral kase kou jenn gason sa pote ban mwen. Paske m bezwen zòt. Se mwen ki sèvi dyab. Dieu le Père, Dieu le Fils, Dieu le Saint-Esprit. Ban m yon ti souf baz. Trè e Relax monchè, bon m lage l, relax, li pa lou, li toujou la, li pa goumen nèt. Relax monchè. Stardens al pran pwen. Ka yon ti granmoun ou te mennen l, ou te dakò asepte pou mennen l, pa vre? Wi. Sa vle di se pwen sa k ap ban nou pwoblèm kounye a. Salye tout fanatik yo nap salye Jean Marie e nap salye Peterson Joseph Jinia Joseph pou mwen ki ta renmen pou non toujou site nap salye Wisly Baptiste nap salye Tororo e nap salye Johnny Charles moun sa yo fanatik fidèl moun ki premyè kòmante anba videyo yo nap toujou salye yo e nap salye Chantal Honora e nap salye Katia. Mesi paske nou toujou an premyè pozisyon pou nou kòmante anba videyo. E nap salye Edson Auguste e nap salye Dorelis Emmanuela. E ou menm ki ta renmen pou non site nan videyo a pou nou salye w, wap jis depi videyo a lage wap fè yon kòmantè. Kòmantè nou nou jwenn an premyè pozisyon e yo menm nou toujou plis ke salye paske kòmantè yo anpil nou renmen salye moun yo pou moun yo wè nou pa bliye. Oubyen di wi manman, men pa yon moun ki sou tèt mwen k ap fè m fè sa k pa bon. Jamè! Pandan vi m nan men moun nan, li di m fè tèl bagay, m p ap fè l. E pa vre Adoki pa gen pa gen volonte, pa gen volonte, si te gen volonte imajine w m te ka m te ka sò w pou wè nan sitiyasyon konsa m gou grenn pitit grenn li menm mwen gen wi li tout vi m wi. Èske w te wè se mwen ki te rale zam pou m tire l? Men nou menm ki te pran m. Nou menm ki te pran m ansanm avè l. Se yon fòk li te ye, m pa ta ka pa fè l. Pitit mwen an pou ryen, li pa anyen nan anyen ansanm avè nou non. Ok wi e mwen ki te ranmase Makoul, m ka konprann si e Makoul fè nou bagay m peye pou sa, men e pa pitit mwen an, li pou ryen. E Makoul? E Makoul? Poukisa w pran tan pou w reyaji konsa? Ou bliye s on sòlda w ye? M la, men w pa ka wè m. Fè sa w ap fè a rapid. Fè sa w ap fè a rapid. Poukisa w pran tan pou w reyaji konsa? Bòs H! Bòs H!